M salye tout moun, kòman nou ye? Se SMOG Smog, SMOG Baby. Mwen vin bay opinyon m sou yon fè ki trè tris ke anpil moun k ap pale de li, anpil moun ap pote yon pakèt gwo kritik pou dam ki te rive vann ti pitit li a, li vann ti pitit la pou li menm li te ka jwenn mwayen pou li te kontinye wout la. M ap raple w ke peyi Panama li menm nan moman n ap pale la, li sòti yon rapò, li enfòme ke yo anrejistre prè de 85 mil Ayisyen ki gentan pase travèse fwontyè yo nan yon sèl bi pou yo antre Ozetazini Damerik. Gen anpil moun k ap kritike, gen anpil moun ki fè konnen ke yo p ap mete lavi yo an difikilte konsa jis pou yo kapab gen yon rèv ameriken. Men m ap toujou di w pou tout moun, lè w fin pèdi tout sa w te posede, lè w fin pèdi tout sa k te rete nan ou kòm moun, lè w fin imilye nan yon peyi kote w pa ka jwenn travay, e dèfwa ou jwenn ti travay la w ap bourike soufri, pitit ou pa ka manje Ayiti, madanm ou pa ka manje Ayiti, ou pa ka voye 10 dola minit ba yon moun Ayiti, ebyen pè ki pou fè w pran wout la ou pèdi l tou lè, lòske ou menm ou fin pèdi tout bagay sa yo. Yon famiy ki te nan wout la, manman, papa, 2 pitit. Gen anpil moun ki panse ke se premye sa, se premye fwa sa ap fèt. Non, se pa premye fwa sa ap fèt. Anpil moun Meksik, paske gon epòk, pa twò lontan la k sot pase, anvan foul moun sa yo wè k te anba pon Del Rio a, se sa, se sa ki t ap pale sèlman. Lè ou rive nan liy, yo di moun ki pou kont yo selibatè yon bò, soltero, soltera yon bò, yo di moun ki marye, ki gen fanmi, ki gen madanm pitit, familia, yon lòt bò. Ebyen, moun ki gen fanmi, tankou madanm pitit, e depi w gen timoun avè w, moun sa yo, yo priyorize yo. Yo ba yo priyorite, si gen pou pase, si se 10 moun ki gen pou pase nan jou a, si se 10 fanmi ki genyen, ebyen 10 fanmi sa ap pase, ou menm ki pou kont ou a, ou ret la. Sa vle di ou la pou yon lòt jou, yon lòt chans, yon lòt demand. Ebyen kisa moun yo te konn fè? Moun ki gen de twa timoun nan men yo, ou menm ki pa gen timoun, yo pran yon kòb nan men w epi yo fè w pase. Men ka dam sa li menm ki vann timoun nan li menm, se ka moun yo ki potko rive Meksik. Lè moun nan nan raje a, tout ti kòb li fini, m pa konnen si se a ase kòb li pa t mache, m pa konnen si se vòlè ki kenbe l sou wout ki debaba l, m pa konn si se dlo, si se pèdi, se dlo k al ak kòb li, si se pèdi l pèdi lajan l. Ebyen fanmi sa yo menm, yo nan yon pozisyon pou yo tou lè 4 ret mouri. E lè w pa gon bon fanmi w Etazini, ou pa gon bon fanmi w Kanada, Lafrans k ap fè transfè pou ou, ou pa gon bon zanmi w Brezil, yon bon fanmi ou te kite yon bagay ki pou voye kòb pou ou, e wout la mande lajan, ebyen moun sa yo te nan obligasyon pou yo te jwenn kòb pou yo te ka kontinye chemen yo, e chemen an li pa dous, li long devan yo. Ebyen kisa yo te fè? Se pa t vann yo vann timoun nan pou yo di a m fè w kado timoun nan avèk nenpòt kèl nasyon, men se yon Ayisyen parèy yo ki te nan wout la, ki tande koze a ke se moun a timoun ke yo bay pase, ebyen li te vann misye timoun sa pou 2000 dola ameriken, li menm li pase l fè konnen ke se pitit li. E nou konnen, gon epòk, yo pa egzije moun papye, moun nan li pase san idantite, ou konprann. E zòn 2014, 2015, lè moun yo t ap, lè Ayisyen t ap kite Brezil, Chili pou yo te antre e Lèzetazini Damerik, yo te fè fo pyès afriken, paske te gon epòk se afriken ki te gen aksè, Senegalè, e Gananeyen, moun sa yo, e yo menm ki te gen aksè pou yo antre. Ebyen, Ayisyen sa yo menm, yo te konn fè fo kat idantite e afriken pou yo te ka antre. Men jounen jodi a, se timoun, se famiy. Ebyen, ki sa yo fè? Li vann timoun nan, paske li menm li pa t ap ka rete mouri ansanm avèk mari l, ansanm avèk 2 timoun yo. Men sa ki di nan koze a, se ak ki kè pou lage yon timoun ou nan men yon etranje, nan men yon moun pou l ale. Devèn oubyen madichon pou yo, yo menm yo rive antre Etazini, li menm, mari l ak timoun nan rive antre Ozetazini, epi patnè ki t achte timoun nan menm yo depòte l a tout timoun nan. Paske, bagay la gen jan w pale tou. Paske se bouch ou k pral lage w. Gon lòt bagay ankò ki lage w, se fanmi w. Si yo rele fanmi w pa gen moun ki reponn pou ou, gen moun k annik lage, yo pa di ankenn moun si y ap vini, e lè yo rive, yo mande yo rele yon fanmi epi yo rele yon fanmi, fanmi an ka nan travay li pa ka pran telefòn. Li ka nan moman an tou li te chanje nimewo tou ou menm ou pa t menm konnen. Depi w pa gen yon fanmi Ozetazini, lè yo fin kenbe w nan prizon ki pou rele, ki pou achte biyè davyon pou ou oubyen ki pou fè e swivi yo pou ou, ebyen ou nan wout pou depòte. Ou konprann? Ebyen malchans, madichon nan bouda moun yo, yo depòte timoun sa, yo menm yo gen chans rive. Ou menm di m nan kòmantè la, èske ou wè dam nan te byen fèt? Eseye mete w nan plas li, nan pozisyon l, nou 4 nan wout la, nou pa gon goud nan men nou. Nou pa gon goud nan men nou, e ou menm tou ou te vle ede yon sitwayen ki nan yon difikilte kote li menm pou kont li li gen mwens chans pou l te antre. Ou konprann? Èske ou t ap pran kòb sa pou kontinye oubyen ou t ap ret mouri la? Oubyen èske ou gen yon lòt ide nan tèt ou ou panse ou te ka fè? Ebyen mes chers amis, wout sa a, yon moun ki pase nan wout sa a, ou wè. Ou wè, ou tande. On moun ki pase nan wout sa a, ou p ap janm menm moun nan ankò. Kèlkeswa laj ou rive a, moun ou te wè w te ye lè w te Brezil la, moun ou wè w te ye lè w te Chili, lè w te Ayiti, Sendomeng, pase pa Sendomeng nan, ou p ap janm menm moun sa a ankò. Ebyen mes chers amis, kite ide w nan kòmantè yo, pa bliye w sou kanal pa w la ki se Nèg Mawon TV. E nèg k ap pale a se SMOG Smog, SMOG Baby. Bagay la te fè yon tole, m te oblije vin fè yon ti pale sou li. Paske lè w pèdi tout bagay, pè ki pou fè w aji a, ou pèdi l tou. Like e pataje, n a wè ankò.